Wi, li di l bezwen w. Ok, ok. Kote w wè mari m nan, ou pa wè l? Mari m nan. Talè a m wè l pase pa la wi. Oh, enben l poko ap vini. Ale non, m deyò. Ebyen ok. Di l m ap vini. Pa rete non, vwazin. Di l m ap vini. Ok, m ap. Pwoblèm mezanmi wo. Hein, ou voye timoun nan dèyè moun nan pou ou, dat sa l poko janm vini. E mwen menm fanm sa, e pa dat m di fò m fè yon awonn sou li, paske li toujou ap fè stil sou mwen. M ap wè jodi a mwen menm avè l, kiyès ki pi fili. Ay fò l vini kanmenm. Se yon moun ki renmen lajan li ye, depi m di l konsa m ap ba l valè sa m vle a, l ap vini. Mwen menm. Li toujou ap fè stil, lè m ofri l ti kòb piti li pa vle. Se gwo kòb li vle. Lepè. Ah, e sa m manyen avè w? Dat sa m ap tann ou la menm. Men mwen, men mwen. Ti fi m nan pa t al dèyè w? Wi, dèyè li k di m sa. Mari m nan pa lwen, lepè. Oh, li pa lwen, enben ki bò n ap fè la? Nou pral pran lòt bò. Kisa n ap fè a? Kijan? Kisa n ap fè a, granmoun? Ki èske m te di M nan kay mwen, ou deranje m, w ap vin di m ann ale. Ann al ki bò? Men pa gen pwoblèm, m te di w m ap ba w kòb la, e kòb la w poko wè ki fè w ap bagay la. Ah enben e sa granmoun oh oh. Ameriken pat ladan cheri. Ah li poko kont non. Ameriken pat ladan. Ah enben ou pa bezwen anyen. Ou pa bezwen anyen non. E sa fè peyi a gate konsa nan tout bagay nou foure ameriken ladan. Menm nan lajan nou foure ameriken ladan. Bon bous la plen granmoun epitou. Kounya si marim kenbem la li ap tou kitem wi. Oh oh nèg la la wi mezanmi. Gadon granmoun mesye. Sa 400 dola ameriken ka fè granmoun? Banm yon lòt ankò. Pèso yo pa ladan granmoun. Ah. Nou pa ka fè tounen yon lòt lè granmoun. Ah ki pa gen lòt lè sa.